vivante, lumière du monde, c'est Jésus lui-même. Sans elle, tu n'es que ténèbres. Bonjour, bonjour mes amis, bonjour frères et sœurs dans le Seigneur. Nous saluons ce matin dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou trè kontan pou nou antre lakay ou, pou nou prezante ou breakfast espirityèl la. Se yon plezi pou nou menm, pou nou kapab jwenn avèk ou yon lòt fwa ankò nan yon lòt semèn, pou nou kapab prezante ou breakfast espirityèl sa. Deja nou di tout moun bòn ane yon lòt fwa ankò. E se yon nouvèl ane ki deja kòmanse. E se yon ane, donk, ki devan chacun de nous. E se lè de nouvèl rezolisyon. Se yon okazyon ke nou genyen pou nou kapab rewè nos priorités, pou nou fikse nou de nouvo objektif espirityèl, pou nou kapab gade kòman nou kapab grandi nan relasyon nou avèk Bondye, kòman nou kapab grandi amou nou pou Dye, kòman nou kapab pati pou yon nouvo depa, pou yon lòt eksperyans espirityèl. Et il y a dans la Bible des immenses bénéfices, donk, espirityèl, lòske nou konnen Bondye, lè nou konnen lapawòl, pou nou medite sur la volonté de Dieu. Donk, konnen ke byeneme dans le Seigneur, pa gen reyisit. Nou trè kontan pou nou kapab jwenn ou maten an, pou nou kapab ankouraje kè ou, ankouraje kè ou sur la méditation de la parole de Dieu, pou nou ankouraje ou sur la mémorisation de la parole de Dieu. Priyorite ki genyen lè ou lire la parole, lè ou medite sur la parole, lè ou memorize la parole. Ou dwe akòde priyorite ak sa. Nan Jozye chapitre 1er, vèsè 8, li di que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit. C'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit. C'est alors que tu réussiras dans tes entreprises. C'est alors que tu auras du succès. Voilà, se yon sekrè ce matin pour la réussite et le succès. Nou dekouvri sekrè sa, ki se yon gran prensip espirityèl, donk pou nou rete atache a la, sa se yon prensip pou tout moun k ap mache avèk Dye. Donk, pandan ke n ap mache avèk Dye, Bondye ba nou la voie à suivre. Bondye ba nou prensip pou nou fè siksè, prensip pou nou reyisi. Donk, li menm ki la kòm zouti, kòm mwayen pou ede nou rete fidèl. Se li menm ki direktiv nou. Se li menm ki oryante nou vè le but. Se li menm ki montre nou le chemin à suivre. Se li menm ki pale nou de la volonté de Dieu et le livre de la loi. Pa dwe ekate nou, pa dwe ekate bouch nou. Nou pa dwe meprize la Bible, la parole de Dieu. E nou dwe fè la Bible l'objet de notre méditation quotidienne. La Bible doit être l'objet de mémorisation. La Bible doit être l'objet de nos méditations personnelles et quotidiennes. Donk, tout moun k ap rantre nan relasyon avèk Dye dwa, ebyen, faire des expériences personnelles avec Dieu pour connaître Dieu. Pour connaître Dieu et sa volonté, la Bible doit être l'objet de nos méditations quotidiennes et personnelles. Donk se konsa w ap aprann konnen Bondye, se konsa Labib ap mennen w vè le siksè, l ap mennen w vè la reyisit. Donk pou nou fè siksè, pou nou atenn objektif nou, Donk, pou nou grandi nan relasyon nou ak Bondye, ebyen sa mande pou nou aji fidèlman an vèti de tout sa ki ekri nan liv la. Nou bezwen aji fidèlman, swiv pawòl Bondye, aplike pawòl Bondye pou nou gon kò pou nou reponn a sa Labib di. E lè sa, ebyen, nou nan wout siksè, nou nan wout reyisit. Men, li di se pou nou medite l jou e nwi. Donk, sa vle di la meditasyon kontinyèl e kotidyèn, la meditasyon regilyè de la Bib. E se pou memorize l, se pou medite l, se pou ale a fon dans la parole de Dieu e l ap ouvri zye nou sur le succès et la réussite. Donk, gon gran benefis espirityèl lòske nou aprann a connaître la Bible et à méditer là-dessus. Lè sa, li mennen nou nan volonte de Dieu. Li fè nou mache nan fidelite. E kòm rezilta, kòm konsekans, li ba nou siksè e la réussite. Maintenant, fè de la Bible votre priorité. Fè de la Bible l'objet de votre méditation personnelle et quotidienne. E la pou ka mache dans la voie de Dieu. Wi, ou vle reyisi? W ap fòmile de nouvo objektif pou cette nouvelle année? Ebyen, se l'heure de la résolution pou di non, m p ap kite Bib mwen dèyè. La Bible se yon priyorite. An nou rewè priyorite nou nan lavi nou, an nou regade objektif nou fikse yo, men gon ribrik nan plan w ap fè pou lavi w pou ane a, gon ribrik espirityèl. Yon ribrik espirityèl genyen yon kazye espirityèl kote ou mete objektif ou, jan w ta renmen grandi, jan w ta renmen swanye relasyon avèk Dye e sitou ale vers le succès et la réussite. La Bible se boussole, la Bible incontournable pour tout succès et toute réussite. Que le Seigneur vous bénisse, passez une très bonne journée. Ta parole est vivante, lumière du monde. C'est Jésus lui-même, sans elle, tu n'es que ténèbres.